swa tou, sa depan de lè w ap gade videyo sa. So, jodi an se yon ti vlog, konprann? So, nou pral avè m tout kote m prale jodi an. So, m pral mete kamera nan machin nan lè m ap kondi tout sa. Jodi an m gen m ale nan kèk store, so m pral mennen nou ansanm avè m pou nou wè jan m pase jounen mwen. So, m panse ke li pral yon bèl ti videyo. So, anvan videyo sa kòmanse, man, renmen ti videyo sa, ban m ti like lan, kòmante, epi nou konnen sa li ye deja. Abòne a chanèl lan pou nou ka fè pati de Wen Squad fanmi lan, ou konprann, so sa li ye deja. So, m ap rankontre nou lè m rive nan machin nan, alright? Yes, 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 m retounen ankò, man. So, m nan machin nan kounye a la, m pral deplase la pou m ale nan store, paske m gen m ale nan store, m ale achte yon bous, ou konprann, paske pandan m t ap Florid la pou fèt drapo, m pèdi bous mwen, ou konprann, so, e sa k pi fucked up lan, m pèdi bous lan ansanm avèk 450 dola, man, yo, but, bagay sa te fè m fache, but, ou konnen, lavi an se konsa li ye. Fò pèdi. Bon, fò m pase si bèl lan, paske gen anpil nan nou lè m t ap fè videyo playlist lan, anpil nan nou ta di konsa, oh, mete sibèl ou bagay sa yo, fò pridan. Yeah, so m mete sibèl lan kounye a, m ta swete w kontan. Alright, so yeah, kounye a m prale nan store an pou m al achte yon bous, ou konprann, so m gen kèk lòt kote m pral pase ankò, so n ap wè, paske nou konnen m pral mennen nou tout kote avè m jodi an, so m ta swete nou pare. M ta swete nou pare! So, m ta swete jodi an ke nou te leve an byen, men nou te di Bondye mèsi pou yon lòt jou li fè nou wè ankò, so, nou konn sa li ye. Ki kote nou ta prale anvan? Dunkin' Donut. Hey Siri, can you take me to the closest Dunkin' Donut? The nearest one I found is Homie Donuts on Tiverton Road. That's not what I asked. Is that the one you're looking for? No. I didn't find anything else. Alright, we're gonna figure it out, man. So, but, so yeah, m pa konnen si m ale. Ok, m pral achte bous lan anvan, paske fò m mete kat mwen yo, man. So, m te oblije order nouvo bagay, kat, ID, tout bagay sa, ou konprann? So, yo, it's crazy, man. Pèdi bous la 450 dola, man. So, epi, sa k pwoblèm lan ankò, tout bagay enpòtan mwen te nan bous lan. So, sa vle di kounye a m retounen a zewo. Mwen konnen jan sa zewo an, m retounen sou bouda. Bon, ou konnen la, jan m di nan lavi an, fò yon bagay pase w pou kòmsi ka pran leson ladan. So, kounye a m konnen ke si m ap pral yon kote, m p ap mete bous mwen nan dèyè pòch mwen ankò. Se konsa. So, kòman nou leve maten an, men? Kòman nou leve maten an? Tout Wen Squad mwen yo, kòman nou ye jodi an? So, m gon videyo m pral lage swa pita oubyen demen si Dye vle. M poko konnen paske depi avan yè m choute videyo an pou nou. M choute videyo an, but, I don't know, man. Videyo an long anpil, m p ap kache di nou. But li enteresan, n ap renmen l anpil. So, sa li ye deja. Ban m pase yon ti mizik pou nou ka jam ansanm avè m. Ann ale. Like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap, do, chap chap, do, chap chap in the bando, chap chap, do, chap chap in the bando, chap chap, do, chap chap in the bando. I don't wanna look like you. Chap chap, you, chap chap, you, chap chap in the bando. Sa pa playlist, ou konprann, se yon ti vlog jodi an, so, jan m di nou an, lè m rive kote m prale an, n ap wè ankò. Alright guys, so now mwen rive nan Diddy's. M pa konnen si nou ka wè l anlè an. Diddy's, yeah. Diddy's Discount, men pou m ale achte yon bous. So m pral mennen nou ansanm avè m pou nou ka di m ki bous, kòmante lè m montre nou bous yo pou nou ka di m kiyès k ap fè m pi byen pou m kapab achte l. M konnen ke m p ap jwenn kòmantè lè m bezwen l la, but m konnen kisa nou renmen pou mwen menm, so ann ale ansanm. Grenn nan moun nan, jodi a nou pral fè market, nou pral fè shopping, yeah. Boom. So, m rive, guys. So, kiyès nou panse k ap fè m byen la, Bondye? M te gen youn konsa deja. But m bezwen youn ki gen koulè plastik pou m ka mete ID mwen. Koulè kòmsi m pa bezwen soti ID mwen tout lasent jounen pou m ap montre moun, ou konprann? So, nan plastik lan l ap pi bon. Men gagòt la. Kiyès nou panse k ap bon pou mwen, guys? Huh? Kòmante, kòmante, kòmante. Sa. M pa renmen sa paske gen twòp. M bezwen youn ki gen yon sèl lan. Come on, help me choose, y'all. Ede mwen chwazi paske m bezwen konnen kiyès. Oh, ok. Sa bon, sa bon, sa bon, sa bon. Sa nou wè. M ap mete ID mwen lan epi tou lè yon moun bezwen gade se kòmsi m ale yon kote m al achte yon ti kleren, bagay sa, yon ti byè. Pou lè yo mande mwen pou m ka just montre l konsa. Sa bon, m renmen l wi. Mwen po an, so, m ap pran l. Fò m wè konbe kòb li ye. 9.99, pa mal. So, m ap pran sa. Sa nou panse? Yeah, m ap pran sa. Alright. Sa bon. Ann ale peye. Ann al peye pou li. Yes, man. So m fin fè ti shopping nan la, kounya la. M prale nan lòt kote kounye a, man. Paske m gon bagay pou m al pran, so. Bagay sa m ap bezwen l pou weekend nan, paske fèt papa m se pou weekend nan, so nou pral fè yon ti chill lakay lan. Konprann? M rive kote an ap wè l. But anvan m rive kote an, m prale nan Dunkin' Donut, paske m bezwen bwè yon ti coffee, man. Depi maten m anvi bwè yon ti kafe, so m pral pase yon kote la nan Dunkin' Donut, pou m achte yon ti coffee pou m bwè. So, let's go. Oh, bon montre nou bous lan non. So yeah, I got my wallet now. So, jwenn bous mwen. Jan nou wè a. Wè kouman kat mwen ye. Tout kat mwen, wè sa m di w lan, tout kat mwen, kredi kat mwen, tout bagay sa yo. Twòp gagòt, man. Dayè pèdi ankò, so. Ban m montre nou bous lan, ou konprann. Let me put it right there. So, tout achte ti bous sa la, ou konprann, so, kounye a la m bon mete ti ID mwen. Anba zan la, apa. Mwen son moun konnen, tout moun konnen ke mwen pa, m son moun ki pa renmen kenbe cash nan bous mwen. Pou lè m pèdi bous mwen, pou lajan pa pèdi, ou konprann. Si w ka pèdi kat lan, ou ka ranplase kat lan. Kòmsi, ou ka rele bank ou cancel li pou ou pran lòt kat, but lajan pa ka cancel li, non. Pèdi, pèdi nèt. Enfòmasyon konsa. Wè sa m ta di nou an, guys. So, ou mele, wè, lè w al yon kote, yo mande ou ID, ou just ka montre l konsa, tou ap nan etire a. Come on, man, twòp travay. But, mete kat mwen nan bagay lan la. M konnen anpil nan nou ap di konsa, e pa l pa gen lajan nan bous li. Kat yo gen lajan ladan, ou pa ranse. Kat yo gen lajan, ou konprann. Pa bliye men renmen ti videyo sa, paske jodi a m pral fè anpil, pil wout la, men, yo. M pral pran pil wout la, so. Ann wè. Mete l nan bouda pòch mwen, papa. Not bad. Pa mal. So, kounye a, ann ale. M pral nan Dunkin' Donut kounye a, ann ale ansanm avè m. Pow! What's up, what's up, guys? M retounen ankò la. So, kounye a m rive nan drive-thru an la, m pral òdè ti coffee an m bezwen an, men, paske, ou konprann, so, m se yon nèg ki renmen bagay sa anpil, sa m pral pran. So, let's check it out. Hello, what can I get for you? Hello, can I get a medium latte? Cold. I mean, not the hot one, please. The hot one. Medium hot latte? Yes. Any flavor? Vanilla. Anything else? Can I get the bacon, egg, cheese? Bacon, egg, and cheese? Yes. On a croissant? Yes, ma'am. Anything else? That would be it. Drive up, thank you. Alright. So yeah. So depi maten m poko manje, ou konprann, so. Dan dan dan, nice. Nan se lè m itilize bous lan pou la premyè fwa. Ooh, ooh. M santi m anfòm kounye a, dèske m gen bous lan. Konprann? Sa k ap fèt, sa k ap fèt. So, si nou gade videyo sa la, m ap di nou ke mèsi, mèsi, mèsi dèske w pran tan pou w gade videyo sa la. So, jan m toujou di nou an, pa bliye renmen videyo sa, men kòmante, epi tou, share li ansanm avèk zanmi yo pou yo ka pase yon bon tan gade videyo m, konprann? So, yes. So, ann nou tann manje ansanm. M ap ofri nou, nou pa bezwen okipe nou, alright? M pa chich. Did you want your free donut today? Oh, yes. What kind of donut? Which one you think is the best one? I don't really eat donuts, but I like the French cruller. Ah, let me get that. Alright, it's gonna be $4.32. Okay, there you go. Ooh, yo ban m, yo konnen jodi an se National Donut Day, so yo fè m kado yon donut gratis, so, huh, pral byen pase la. Pral byen, byen pral pase. Here you go. Have a nice day. Thank you. You too. Oh. Hold on. Ban mwen si mete donut lan ladan. Oh, no, they forgot to give me the croissant. Yo bliye ban m croissant, you know. Hold on, hold on, hold up, hold up. I have to go inside. I have to go inside. They forgot to give me my stuff. Yo ban m sèl donut lan senpleman. Nah! Stop playing with me now. Hold on. She said have a nice day, like she gave me everything. You better give me my shit. You were really nice, but shit. You got me fucked up. Si m pa t peye pou li, m te ka konprann, but hold on, hold up, hold up. Hey, you forgot to give me my thing. My croissant. Shit, she's tripping, tripping, son. She got me fucked up. You forgot to give me my croissant. The eggs, bacon, and cheese. E sa m ta di tou. M ta kòmanse rele anmwe la, eh. So, yeah. Yo ban m ti manje mwen kounye a. So, ban m montre nou sa m pral manje. So, basically, yo ban m yon donut. Donut. Mwen sa yo pa t ban m lan talè. Oh, ok, m te mande ketchup. So, yo ban m sa. Yo ban m sa. What the hell? She forgot to give me the latte. Yo! Oh my gosh, bro. She got me fucked up, man. So, m sot retounen nan bagay la ankò, man, because m fin pran, yo fin ban m donut lan gratis. La men mwen m panse ti fi an di m thank you, mwen menm m pa prete atansyon. So, ti fi an fin di m thank you, bagay sa. Mwen panse tout bagay yo fin ok. Mwen m ale, m retounen, m al pran bagay sa, kounye a la. Lè m reyalize ke m bliye pran kafe an, bagay, m di, oh, fò m retounen ankò. So, m retounen la pran afè mwen, paske, M te anvi bwè sa anpil. Oh, timoun nou pa konnen jan bagay sa bon. M renmen bwè l anpil. Si yon moun konnen m ke m renmen bwè latte anpil. Latte, sa ki cho an, e ni sa ki frèt lan. So m pran sa ki glase an. So yeah, mwen m p ap negosye mwen menm nan. So, m pa ka peye pou yon bagay pou m pa pran li back. Pou m pa pran, pou m pa jwi lajan mwen an. An, pa gen bagay konsa la. Pa gen bagay konsa. Konprann? But yo, so, n ap wè ansanm. Yeah, man, so m rive kote m dwe rive an, konprann? So, I got my boy T-Lex here, man. Yo, T-Lex nan kay lan. Konprann? So, vlog sa se an kreyòl li ye, tonton. But yeah, man, so, kounye a la m pral bwè ti bagay mwen. Epi T-Lex la an tou, konprann? T-Lex ap byen pase nan Donut Day lan la, eh. What's up? An nou rantre non. Ann ale kote nou dwe ale, konprann so. Nou la, nou la, nou la. T-Lex. M pral bat ou nan FIFA talè lè nou rive lakay la. M gen batri kounya. Yeah. Nou pral fè shopping, yeah. So, kiyès ki vle bwè avè m la? Honey, I'm home. M pran lèt sa yo kite pou mwen, gen yon ti lajan yo depoze pou mwen la. Konprann so, se la. Men bagay la, men bagay la, men bagay la, kote limyè, kote limyè. Where's the light? Men tonton an, men li tonton, ou ka li ye tonton. Nou pral byen pase weekend sa. Weekend nan, se yon bagay tèt chaje li ye, w konprann. Se bad boy sa m vin pran la, w konprann. Ti bagay sa bon, mwen fin avè l li. Ah. Pa bon bagay men. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, w konprann. So yeah man, so ou konnen sa li ye deja. So, nou pral fè lòbèy la, w konprann, so. Ay, sa toujou. Ooh. So yeah, so sa nou wè lan, wè jan bagay lan ye, so. Pa poze m kesyon, ou konprann? Oh, sa se kay ou? Ou wè m gen aksè ladan l, pa poze m kesyon, ou konprann? Sa se, pa mande m si se apatman pa m or not. Ou wè m gen kle, right? Ou wè m gen kle. Home sweet home, man. So, m apèn rive lakay mwen la, ou konprann? So, yo, jounen an vrèman long jodi an, man. So, m apèn rive la. La, m ap tann T-Lex, m ap tann T-Lex pull up, m ka rantre ansanm avè l lakay la, la, ou konprann? So, yeah, man, m apèn rive lakay mwen la, so, sa m tay pran li la, ansanm avè m, ou konnen sa l ye deja. Nou pral fè yon ti hookah pita paske gon basketball game pita la. Si se fanatik, si se fanatik basketball, kòmante anba pou m konnen pou ki ekip ou ye nan final sa. Ou konnen se Golden State avèk Raptors, Toronto Raptors. Mwen se pou Raptors mwen ye, m pa vle Golden State genyen, men, ou konprann so. Si se fanatik Raptors ou ye, fè kòmante anba, ou konprann. So yeah, fè m konnen kounye a, si fanatik ki ekip ou ye, pou ki ekip w ap chofe. M pa vle Golden State genyen menm. So, depi kòm si w swiv mwen sou Instagram depi lòt jou, se pou Toronto m ap chofe, so, pa gen manti nan sa. Toronto pral genyen ane sa, ou konprann, se tan yo pa yo li ye, so. Paske yo merite l, imajine yon ekip pa t janm kòmsi rantre nan final depi dè syèk, yo premye fwa yo nan final, epi tou Golden State ki chanpyon 3 fwa len dèyè lòt, y ap bat, yo, gwo respè. So, m vrèman kòmsi, m vrèman, vrèman fyè de yo menm paske yo rive lwen. So, Team Raptors, you already know. Tout moun ki fanatik Golden State yo, ane sa nou pa ladan l. Ane sa nou pa ladan l vre, kiyès ki vle parye ansanm avè m? Si w vle parye ansanm avè m, nou konn Instagram mwen deja. Al follow mwen sou Instagram epi tou, nou konn sa li ye deja. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen Instagram nan. Ou konprann so, al follow mwen sou Instagram. Pou n fè konnen kiyès nou vle kòmsi genyen epi tou si nou kòmsi pa fanatik Toronto, n ap fon paryaj. Ou konprann? So, m ap tann misye rive la pou nou kapab rantre anndan kay lan, paske misye a pral vin chill ansanm avè m lakay lan. So, jan nou te gade videyo lòt jou, m se yon moun ki pa renmen soti konsa al lakay moun, but moun vin lakay lan vin pase tan ansanm avè m. So, misye pral pull up sou mwen la talè konsa. So, m ap tann misye. M pral bat misye nan FIFA. M pral montre nou kòman m bat moun nan FIFA. So. Oh, men misye, men misye, men misye, misye. T-Lex, T-Lex. T-Lex rive sou mwen la. E li li ye! M pral bat ou nan FIFA, se sa m ap di moun yo la, m pral gonfle w nan FIFA talè. Yeah, jan m te di l lan men, so nou pral jwe FIFA kounye an. E pandan se tan m ap upload yon videyo pou nou kounye an la tou, ou konprann? So, videyo sa, l ap upload kounye an, so n ap jwenn 2 pati ladan l. Part 3 and part 4, paske se yon playlist li ye. Epi tou m pral kraze ti piti sa nan FIFA la, ou konprann? Men ann ale non mon vieux. So, kiyès nou panse k ap genyen? Kiyès nou panse k ap genyen? Kòmante anba, mete si T-Lex ap genyen oubyen Wens. Ou konprann? So, pou kiyès nou ye? M vle nou kòmante kounye an la. Entèmedyè? Play nan professional. Oh. Yeah man. Se nou toule de k ap jwe, so it doesn't matter bro. Nou pral itilize sa nou gen pou nou kapab jwe. E pou sa w ap toujou gen? Non monchè, menm si nou mete nan professional ap difisil, but se pou konnen jan pou jwe. So yeah, m pral domaje misye anba gòl. Sa pale, oh pa mete l sou pwofesyonèl. Genlè misye mete, vle m mete l sou amatè. Non, nou pa nan bagay konsa la. Se jwe n ap jwe, se yon konpetisyon li ye, ou konprann? So, ou pa bezwen sounds lan? Van? Pa bezwen sa. So yeah, kòmante anba pou m konnen ki, pou m fè konnen kiyès ki pral genyen match lan la. M konnen ke sipòtè mwen yo pa ba misye privilèj sou mwen menm, so Team Wens, let's get it! M se blan ok guys, m se blan, ekip blan. Ou konn jwe GTA man? Yeah, lontan. But lè m al jwe GTA fè m anvi fè bagay an real life man, so m pa t vle jwe l ankò. Ou wè sa m di w la, kòmsi m sot jwe game lan la, epi m wè se kòmsi machin t ap vòlè, kraze machin. Lè m soti nan lari m santi m te ka kraze machin yo tou man. Lè y ap fè bagay sa yo pa dwe kite timoun yo jwe l konsa lè timoun nan pa gen gwo lespri non man. Men lè Ok! Ooh! Ooh! Bruh, just go, bro. Right now, hurry up. Hold on, do it. Yeah, yeah. Oh my God. Oh wey! Oh man! Vin pran trip nan dèyè w poutèt sa w di a. Vin pran trip nan dèyè w. Vini, vini, vini. Vini, vini. Ah man, you got lucky. Oh, little pass, really, nigga? Oh man! Men misye gen chans wi. Oh! Oh! Nou wè sa right, nou wè sa right. Ban m yon repriz, ban m yon repriz, ban m yon repriz. Gade yon gòl, gade yon gòl. Wouch, men li cheri, men li, men li, men li, boom! Ronaldo, Ronaldo, oh mon Dieu! Back to back, nigga. 1-0 cheri, 1-0! M te pale w. M konnen fanatik yo ki te di Team Wens lan ap k ap souri kounye an, so ou konnen, ou pa ka pran ti lèk sou mwen menm, man, non. You know I'm good at what I do. M bon nan tout sa m ap fè, ou konprann? Ann ale, ann ale, ann ale. Dezyèm mitan, dezyèm mitan. Dezyèm mitan. Wouch! Ann ale cheri, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Pa gen tan, pa gen tan. Pa gen tan ti mesye, pa gen tan. Gade yon gòl cheri. Gade yon gòl, gade yon gòl. Boul la poko menm rantre men m di gade yon gòl paske m believe. Ou konprann lè w gen kòmsi konfidans lan, Se sa k pase la. M konnen n ap gade. Gol! Selebre ansanm avè m. Gol! Oh man, gade yon gol! T-Lex, ou pa ka. Wou, manman bèf! Manman bèf! Benzema! Benzema pral pran ban wi la! M wè yo pran, m wè yo pran ti jè an sou li la. Benzema pral pran ban. Kounye a la se Hazard li ye tonton. Ou pa konn sa m ap pale a T-Lex. M ap pale ak fanatik mwen yo k ap gade m la. Si nou renmen foutbòl, si nou fanatik Real Madrid. Hazard pral nan Real Madrid. I mean, li gentan konfime ke Hazard nan Real Madrid, so sezon sa Benzema pral pran ban. Benzema p ap regle anyen se anyway. Yeah. Ban m gentan ba misye yon dènye gòl. Ban m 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 ba, oh, oh. Konbyen minit? Men li, rematch, rematch. Tande, tande fanatik mwen yo. Èske nou vle m fè yon rematch ansanm avè misye? Si nou vle m fè yon rematch ansanm avè misye, mete rematch. Misye di l vle fè yon rematch. Genlè misye genlè vle pèdi ankò. Sa nou panse? M pral ba misye 5 gòl kounye a. Ann ale! Ann ale, m pral ba w 5 gòl kounye a. Misye mande rematch. Men ke non, gòl tèt nan dèyè w tonton. Pepe! Pepe li ye tonton! Ese w, ese w, ese w, ese w, ese w cheri. Misye mande te yon rematch ankò, m ba l yon rematch men m ap mennen sou li 1-0. M di w se 5-0 m pral ba tout T-Lex, 4 gòl ankò k manke. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Oh! Non, an nou aplodi l, an nou aplodi l. An nou aplodi misye. An nou aplodi misye paske l fè efò, l fè efò. Not bad, not bad. Pew, pow, pow, pew, pew. Alright, ann ale, ann ale. Misye egalize ansanm avè m. Poutèt sa misye fè, m pral remèt li gòl li, papa. Oh la la. Yes, m genyen cheri. Ronaldo li ye tonton. Ah, pa konte men. Kòman li pa konte? Ah, penalty. Penalty. Sa misye ap di la? M bat ou papa, m bat ou. Pa fè bagay sa la papa, m bat ou. M bat ou tonton. Ou pa ka jwe ansanm avè m T-Lex, ou konprann? 1-on-1, bro. 1-on-1. M bat ou, right? Men misye konn ap fè diskisyon. M bat ou. Fò w konprann aprann sa. Si kounye a si w te genyen, ou t ap di konsa ke. M konsantre sou penalty. M te sou penalty, se yon game n ap jwe, ok? Fò nou toujou prepare pou nou sou yon. So, fanatik yo, sa nou te di an se vre. M konnen nou te di team mwen m genyen, so. Fò misye jere m yon bagay wi. Sa w ap ban m la menn? W ap ban m yon 5 dola? An? Misye pa reponn. Genlè misye fache. Misye fache! Misye fache mesye. It's just a game man. So yeah fanatik yo, m ap jwenn nou ankò, ok? Sa byen pase, bro. DJ Top Play. This man stay working, man. Let's go, let's go, let's go. So on the, yeah. Yeah. Nou pral fè shopping! Nou pral fè shopping! Nou pral fè shopping! Ey, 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 bow, ey, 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 bow. Woy. kwè sa fout sou tonnè, men ale. Yo pran yonn. Yo pran yonn. Woy. Woy. You can stop. What is that? I stop. What is that? Oh! So mèsi dèske nou te gade videyo sa, alright? So m ap ret tann nou nan lòt vlog ankò, ok? So si nou te enjoy ti videyo sa, make sure nou renmen videyo sa, ann. So abòne avèk chanèl mwen an. Epi tou, I'm out! I don't wanna get too attached, but I feel like I already am. Yeah!